Ayisyen, Ayisyèn, bonswa. Se ankò Jean Gregory Busseret ki pote yon lòt tutoriel kote m ap montre w kòman pou chanje koulè. Vwala nou gen nan egzanp lan la. Ou kapab gen yon rad, ou gen yon pwodui w ap vann, ou bezwen chanje koulè a, men rad la li pa gen plizyè koulè a jan w bezwen nan. Online, ou kapab chanje pwòp koulè pwodui pa w oubyen w fè yon foto, ou vle chanje koulè rad oubyen pwodui ke w genyen an. Li byen fasil pou w fè li. Ou kapab chanje pe enpòt sa w vle avèk teknik sa yo. Nou kòmanse ansanm avèk outi Lasso Tools lan. Lasso Tools lan, nou seleksyone tout imaj ke nou bezwen yo. Ou pran san w pou seleksyone li menm lè w fè yon ti erè, pa gen pwoblèm tankou gade nan bra a jan mwen fè yon ti erè m antre twòp sou rad lan, nou kapab al modifye li avèk nou outi lè w tape sou klavye w W, li ba w outi Wand Tools lan, ou kapab fè seleksyon ansanm avèk li. Konsa tou, ou kapab deseleksyone ansanm avèk li. Seleksyon majik. Alò, nou pran san nou pou nou detoure rad la, piske se rad la nou bezwen chanje koulè a. E answit, l ap kreye yon seleksyon pou ou. Se apati de seleksyon sa, nou kapab wè m al seleksyone outi la, tools la. Ok. E answit, lè m fin seleksyone li, mwen ale kreye yon mask. Men, kòm mwen te bezwen korije, pati m bezwen korije an, m prese ALT, oubyen opsyon si w ap itilize Mac. Answit, l ap kapab fè, l ap kapab deseleksyone pati ke ou pa bezwen an. Otan ke ou prese Alt, l ap deseleksyone. Lè w relache Alt, l ap ajoute seleksyon. E menm lè w ta fè yon erè tou, tankou la, pa enkyete w, il suffit ke ou lache Alt epi ou refè seleksyon lan, ou p ap pèdi anyen. Osito ke ou satisfè ansanm avèk seleksyon lan, kounye a nou pral pase nan etap kote pou kolore l lan. Kolore l lan se ou kreye yon masque de fusion. Yon masque de fusion se kisa l ye? Se yon layer ke ou aplike, se yon kalk ke ou aplike nan imaj ou an ki pral fè ke manipilasyon ke ou pral aplike sou kalk la, li pral afekte imaj ou an. Osi senp ke sa. Alò, n ap fin pran tan nou pou nou deseleksyone tout kote nou bezwen yo. E answit, nou klike sou outi Tint et Saturation, Hue and Saturation. Nou kapab wè li la. Hue and Saturation, answit lè nou klike. Youn nan teknik ki vrèman enpòtan, ou klike sou Colorize pou kapab kolorye sèlman imaj kote ou fè seleksyon an. Ou avanse koulè a adwat agoch, ki vrèman pou kapab jwenn koulè ke ou bezwen an, oubyen si ou pa gon koulè fiks, ou kapab chèche koulè ki fè w plezi la. E answit, osito ke ou fin fè sa, ou kapab di ok, m fini ansanm avèk seleksyon m nan, m satisfè ansanm avèk seleksyon m nan. Ou sòti sou outi tint et saturation an e otomatikman imaj ou gentan seleksyone. Men m vle antre nan plis detay kote nan la, nou kapab wè nou ajoute saturation e nan brightness lan, ou kapab fè l parèt pi klè oubyen pi fonse. Pi fonse, si w vle l parèt pi fonse, w al nan saturation. Si w bezwen fè koulè a parèt pli lejè, gen plis limyè ladan l, w ale nan brightness. Si w vle limyè a parèt pli nwa, si w vle rad la oubyen seleksyon an parèt pli nwa, w ale nan brightness. Kòm nou menm nou vle l la, nou satisfè ansanm avèk li, il suffit ke ou menm ou jwe ansanm avèk koulè pa w lan, jan w vle l lan, paske se ou menm ki konn ki travay ke w ap fè pèsonèlman. E la, nou kapab wè nan tint et saturation an, m klike, mwen seleksyone layer mask lan. Youn nan bagay pou nou konnen lè nou ap itilize layer mask, se ke ou itilize de tip de koulè. Ou itilize nwa e ou itilize blan. Lè w seleksyone outi bwòch nan bwòch ke ou genyen an, tools brush lan. Lè w seleksyone bwòs lan, lè ou gen koulè nwa lan, li pèmèt efè an parèt. Lè w itilize blan an, li pèmèt efè an disparèt. E vice versa, selon travay ke ou menm w ap fè a. La, m kapab wè anba sen dam nan la, gen kèk koulè ke nou ta renmen fè koreksyon ladan l, piske nan seleksyon, lè nou t ap fè seleksyon, li pa t pèmèt nou jwenn tout posibilite pou nou ka fè tout sa nou bezwen. La, nou kapab wè ke osito ke ou chanje koulè a, e osito ke w ap wè ke ou kapab manipile imaj ou an pli byen. Osito ke ou metrize nwa e blan, w ap kapab, li vrèman senp. Li vrèman senp, il suffit ke ou chanje opsyon, epi koulè a. Bon, pou m kapab eksplike nou, ban m pran imaj sa la, n ap wè l pi fasil, pi rapid tou. N ap wè li pi rapid. La, m itilize opsyon pou m ale nan color range. Select color range. Kounye a, m prale nan ran de koulè yo. M ap seleksyone koulè m bezwen an. E osito ke m seleksyone koulè m bezwen an, m al nan fuzziness an pou m fè l parèt pi fonse oubyen pli pal nan seleksyon m nan. Paske toutotan ou wè koulè w bezwen an parèt pli blanch, se lè sa li menm li seleksyone l. E answit, nou satisfè avèk seleksyon an, n al nan outi, ou tape W sou klavye w lan, e answit ou retire tout seleksyon ke ou menm ou pa bezwen travay sou li yo. Ou kite sèlman bouch an, piske se nan bouch an m ap travay. Answit, nou agrandi imaj nou an. Nou tape Alt pou nou efase imaj. Oops. Ban m rekòmanse pou nou. Alt, se pou retire sa kote w pa bezwen yo. E kòm nan bouch la li menm li un petit peu kontrè ansanm avèk mayo an, ou pa peze Alt, ou jis fè seleksyon an rive sou tout otou bouch lan, epi espas ki a lenteryè yo, nou pral retire yo answit avèk louti ki rele louti bwòs e tinte satirasyon. N ap retire li ansanm avèk layer mask lan. Nan tinte satirasyon, ou klike sou Colorize. Paske si w pa klike sou Colorize, koulè a kapab pran tout imaj la nèt. E sa k fè fò w klike. E answit, ou kapab pa klike sou Colorize. Lè sa, li pral modifye koulè imaj, koulè w gen sou imaj ou an. Men lè w bezwen chanje konplètman imaj ou an, ou tape Colorize. W al nan satirasyon an pou fè l pi fonse. Lè w al nan brightness oubyen light pou fè l parèt pi fon, pi pou limyè la parèt plis. Tankou satirasyon li fè koulè lan parèt pli fonse, men brightness ansanm avèk light lan, li korije koulè yo. Bon, nou satisfè ansanm avèk seleksyon nou an. Nou gen lòt bagay nou te kapab aplike sou seleksyon an pou nou fè l un petit peu plus esthétique. Nou te kapab pase blur tout sou kote bouch la. Men, li, se pa sa lesansyèl, nou gentan konnen kòman nou ka itilize outi sa yo. Men sa nou vle aprann nan, se konn kòman pou nou seleksyone koulè epi chanje koulè a. Vwala, la nou ale nan, nou tape sou outi mask lan, toujou tape sou ti kadran ki se e mask e satirasyon an, e answit ou chanje bwòs ou an koulè. Ou fè si ke opasite ou vrèman a 100%, e answit ou seleksyone imaj ou an, ou chanje koulè mask lan, e answit ou retire koulè ke ou pa bezwen an. Konsa tou, si w bezwen ajoute koulè, ou jis chanje bwòs tools ou an an koulè nwa e l ap reaparèt li. L ap fè l reparèt. Li osi senp ke sa, pa vrèman gen maji nan bagay yo, il suffit ke nou fè pratik otan ke nou kapab, e answit pran pasyans ansanm avèk imaj yo, nou kapab wè la mwen redwi dimansyon bwòs lan. Poukisa? Paske ti kote m bezwen yo, yo un petit peu plus fin. Alò, fò nou jwe nan gwosè bwòs la tou pou nou kapab wè kòman pou nou agrandi l e diminye. Ebyen, kòman pou nou agrandi e diminye gwosè bwòs la san nou pa bezwen fè klik dwa pou n ap seleksyone gwosè bwòs la. Gen yon rakousi klavye ki se parantèz ouvè, parantèz fème, li menm li pèmèt ou agrandi oubyen diminye gwosè bwòs la. San w pa bezwen fè klik dwa, ou ale pi rapid, ou travay pi rapid. Se sa mwen te pote pou nou jodi an. Anpil lòt videyo gen pou yo, m gen anpil lòt videyo ki gen pou yo parèt. E ide sa k fè m fè seri de videyo sa sou Photoshop, se paske mwen metrize Photoshop ase byen e m konn wè gen anpil moun ki gen de difikilte ansanm avèk Photoshop pou yo kapab itilize Photoshop. Se vre, Photoshop w ap wè anpil videyo sou YouTube, w ap jwenn anpil videyo, men jwenn youn ki eksplike w li an kreyòl, yon moun ki eksperyans, m gen prèske, ban m gade, 11 an d'eksperyans depi m ap itilize Photoshop, e ke mwen kapab di nou ke wi, se yon lojisyèl vrèman, vrèman espesyal li ye, se pou m pa di se pi bon lojisyèl ki genyen. M ap kite benefis di dout la a yon lòt lojisyèl ke m konnen gen youn ki gen pou l parèt la trè pwochènman ki vrèman bay Photoshop pwoblèm. Men l pa bay Photoshop pwoblèm nan outi, li plis bay Photoshop pwoblèm nan peyman, paske ou peye 10 dola pa mwa, ou peye 10 dola pa mwa pou itilize Photoshop. Men m kwè aplikasyon sa, ou peye sèlman yon sèl frè e ou itilize l pou le tan e pou letènite. Answit, jwenn yon chanèl k ap eksplike w Photoshop an kreyòl, pa gen anpil moun ki fè l, e menm lè moun ki fè l yo, m wè kèk grenn moun ki eseye fè l, se pa nan nivo pwofesyonèl jan mwen menm m ap bay li a. Pa bliye, klike sou bouton like lan, se sèlman sa m mande nou kòm rekonpans pou videyo an, klike sou bouton like lan, e answit al gade lòt videyo ki gen nan playlist lan. Se te yon videyo ki vrèman funny, nou kapab wè nou, nou kapab wè la, jan ke nou chanje trè fasilman yon koulè sou yon objè, yon rad. Mèsi, a trè byento.